Hello, hello, coucou mes amours. Kòman nou ye cheri m yo? Team Michelle, m swete nou tout anfòm. Byenvni nan yon lòt videyo ankò. Benediksyon avèk nou tout. So, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo, jan m di nou an. M pral montre nou jaden an. Epi, m pral ajoute lòt bagay nan jaden an. Rete branche, m ap di mèsi avèk tout abòne m yo, menm ki toujou ap like, kòmante, pataje, tout jan ban m love la, m vrèman renmen sa. E ou menm tou ki pral antre nan fanmi lè w fin gade videyo sa, mèsi. Se plante m pral plante timoun, m met bone m pral nan tè, ok? Timoun li tèlman fè cho, m sot lave vizaj mwen kòmsi m pa t fè anyen, m gentan ap transpire. Ann ale nan, ann al wè jaden an. Ok, mes amours, men jaden an. M pral ajoute lòt bagay. So, gen bagay m gentan plante wi, yo poko leve. M te simen grenn tomat. Men Jean René, li se yon, kòman m kapab di sa? Yon plantè, li se yon plantèz. Te m desann pou m al montre nou pi byen. Woy! Zo granmoun pa pran. Nou wè bannann, sa se bannann mwen. Te gen yon gwo bannann miske deja, nou gentan manje l. Byen gou, byen kole. Men ni la l te. Mwen depi bannann yo fin pouse, epi pye yo mouri. Bagay sa m pa t konnen l. M tande depi bannann fin fè bannann, li pa fè bannann ankò. Se yon lòt pye l al pouse. Genlè ti pye sa k sou kote a e li menm. Oh! La m simen grenn tomat yo wi. Men grenn tomat yo ap gade m tou vivan atè a. Men jaden an timoun. Pati sa, nou kite l pou n fè pisin, so nou konnen. Nou poko ap fè l kounya. Kounya n ap plante ti bagay ladan toujou lè nou prè. N ap koupe tout sa k pou koupe, n ap koupe sa pou nou kite yo, n ap kite. Ebyen, ann al travay. Jean René, vin travay. Misye pa vle travay non, parese a. Gade l byen boude sou mwen la. Ey! Jean René wi. Gade bagay yo kwit la, l vle pou n manje plis pase m wi. Bannann ki te la, nou manje l. Jean René rele anmwey. Li di an, li pa t la. Li di an nou manje bannann nan, nou pa kite mwen. Ok, ann kòmanse. Ok, nou pral travay. Jean René, ou serye? Ou di moun nan vini, epi li vini la. Ann fè yon tèt pi byen, Jean René. Gade sa. M ta wouze tè a anvan, m twouve tè a sèk. Hein? Chak maten fò wouze l la. Depi w plante fò wouze l anvan? Jean René swa di fò m wouze tè a anvan. M pa konn plante wi. Moun nan sot andeyò l pa konn plante. M wè prale wòch. Li pa gen anyen baz. Li pa gen anyen. Men. Kouvri tè a m wè. Daniele, ou di 3 grenn pwa, 3 grenn pwa, non pa vre? Mwen menm ki di 3 grenn pwa. Hein? Fòk met valè pwa ou kapab. Ou vin di m 3 grenn pwa, mwen ap vin di 3. M di m konn tande yo plante 3 grenn pwa. Fòk met valè ou ka wè. Oh. Ki jan w plante pwa sa la? E pa toupatou pou m fè l, omwen si w te fè l 3 moun, t ap lage grenn pwa w la. Ou pa gen. Ah, gade yon jaden k ap fèt. On diri. Moun yo ap plante diri isi. Gad, gad jan yo kole l. Ba okipe w. Fò m touye, fò m foure tou a pi fon. Di si pou m foure tou a pi fon. Nenpòt 20 grenn pran yon sèl kote. M di w si se 3 grenn ou di non. Men. Menm kote ankò. Awè! Èk pa di konn fè jaden. M ap kite w fin gaspiye chaje pwa kou prèske fini m ap plante rès yo. Ou tande jan, ou wè jan Jaime mechan? Ok, menm kote ankò. Bon, di e pa menm kote a. Lè l leve, ki sa w ap fè avè l? Kòman? Men, ban mwen konte, ban m konte konbyen pwa ou mete. M gentan mete l. Men, menm kote ankò. Men tou, men tou di menm kote a. Ki pwa sa ye? Pwa mango sèch. Ah! M panse diri. Menm kote ankò. Manti, men ni jan rele. Djadja, ou plante yo twò pre bay. Yo twò pre? Poutèt Bondye m pa fè w gaspiye sachè bwa. Ou pa salye fanatik yo non Jean Rene. M ap fin plante ti jaden an wi. Ay! Jean Rene pran djòb la. An fò plante, fò bagay yo lwen lwen konsa. E pou te kite m ap kole yo konsa. Pa gon lòt manchèt, m ta ede w. Ou fini? Li fini. Konbyen sa wap manje pwa a? Mezanmi, Jean Rene atansyon. Men kote yo soti? Pa konnen. Sa vle di gen tout bagay sa yo nan plante a. E foumi, bèf, anan bagay. Oh, sa gen wap tire pwa sa yo. Ou fin di m bagay la kounye a. M di w konsa poukisa w pat tire? Ebyen m tire sa k pou plante plante, sa k ap leve leve. Jan w di an. Ah, Jean Rene ap fè yon bon travay, pa jwe. Oh, jan. Lè l donnen di mwen te plante, lè l leve pa di mwen te plante. Si l pa leve, pa di ou menm. Lè l donnen, di mwen te plante. Oh, oh. Bese m ap vin ouvri wi. M ap ouvri 3 fwa pa jou. E pa 3 fwa pa jou non m ap di. E pa 3 fwa pa jou m ap di. 3 fwa, e chak 3 jou m ap di wi. Woy! M ap lave pwa yo. Men gade moun yo. Ap chanje ou menm. Pwa pwa bay. E pa 3 fwa pa jou. Lòt la tou met tou. Tou met kisa? Tou met pwa nwa ladan. Bon, m al pran l? Non, oh, bon, m gentan met sa ki m pral fè met. Kòmsi pou nou te tou met pwa nwa nan tou, nan menm tou an? Wi. Ah, ah! Enben, sa l t ap genyen? Non, e epi m ap pase. Ki pye a? Sa e moute l ap moute l ap vin wotè pye bannann sa. M konnen, men kòman w fè di pou m te melanje yo ansanm nan? Sa t ap genyen? Ya, n ap plante tout la yo. Li bon, tout dèyè yo. Li, w ap fè sa? Men, wè yon bèl pye bwa lòt bò. Kiyès ki plante? Ou wè zye ou menm, wi. E pa sou mwen w ap met kamera, e moun k ap plante a. Men non. E sa, sa sa ye la? Yon pye mango? Sa yon pye mango? Pye zaboka. Sa pa zaboka, non. Ou wè pye mango, ou di se yon pye mango. Sa se pye zoranj. Li pa zoranj li ye, pye zoranj li ye, wi. Zoranj. Bon, mwen ka poko donnen ou konn ki pye li ye. Ou di kisa? Bon, poko donnen ou konn ki pye li ye. Wi, sa e zoranj wi. Sa ki dwe sa? Se sou e chalè. Yo menm jan. Se sou e malanga. Kot bèl pye pwa kango te di an? Se pa pye pwa kango. M di gade yon bèl pye pwa nwa menm. Ou pa t ap bezwen tout bagay sa yo. Kot pwa nwa? Ou pa wè? Sa se joumou wi. Non wòch. Wòch sa gen lò wi. Kot montre m pye pwa nwa baz. Mezanmi m ap mete yon son nan. Ooh ou kraze pye joumou an, kisa Jean Aimé fè? Kot pwa nwa? Anba li menm. Kot pwa nwa l di a? Kot pwa nwa? Men ni. Sa? Kòman w fè konnen pwa nwa li ye? E pwa nwa li ye vre wi e mezanmi na fè m konnen. Jean Aimé ap pran m pou kana la wi. Sa pa pwa kongo, m konn pwa kongo. Men ni nou fin plante la. E sa se kote Jean Aimé plante oubyen kote m te plante a. Jean Aimé plante tout la yo. Gen mizik wi, m ap met yon son anba l pou l pa tèlman parèt. M pa konnen si l ap parèt fò nan videyo a. Poukisa w voye dlo sa yo la? Poukisa? Anman se anvan m plante m ta wouze a wi. Epi ou tèlman fè makak ou gra wap gade m kap fè makak. Kòman w ye konsa? Ay! Jean sa gen sou li. Nou menm ki konn plante yo. Na di m si se makak Jean René ap fè m fè. Kounya la m pa konn anyen la. Oh, ou tande Jean René, ou serye? Se wè moun yo ap fè m fè l. Kisa ou wè lè moun yo fin plante yo wouze? Eben si w wè yo konn fè sa sèke l bon. Lè pwa kòmanse pouse, m ap montre nou li, m ap toujou wouze, ou konprann. Si lapli pa tonbe, paske bò isit la lapli tonbe souvan. M ap wouze, epi m ap toujou voye je. M pa konn fè jaden pou la premye fwa m ap fè jaden, e pa djòlè. Pou la premyè fwa. Ann ret branche pou nou wè sa jaden an vin devni. Men pwa yo ap pouse wi timoun, men pwa yo. Jaden an kòmanse ap pouse, men pwa yo. Men yo. Men pwa yo. M te mete tomat, m poko wè tomat yo genlè l pa poko bay. Men sa, m te pouse, m te plante yo twò pre. M pral retire, m pral rache enpe. M vin ajoute sou videyo a, m vin plante lòt bagay nan jaden an. Sa, m jete yo la. Pou tè a ka gen fimye. M pa konn si bannann sa a ko bon non. Èske nou wè l bon? Kala di non. Èske nou wè l bon? N ap vin manje bannann a Michel. Men yon lòt k ap pouse la. M pa konn si se miske. E si se bannann fig, li sanble a miske, sa se miske pou li. Men. M pa konn si se miske, m pa konnen. Ok, m pral montre nou sa m pral ajoute nan jaden an. Mes amours, pwa yo pouse rapid, rapid. Nou gen lapli souvan bò isit la tou. Tout sa yo se pwa. Anmwey! Pye m antere nan tè. M gen joumou tou. Ok. Oh, pye atè pou te vin nan labou an. Men sa m pral ajoute a. Sa se yon plant. Pou vrè di m pa konn non l. Si nou konn non l, n a fè m konnen. Men li bon pou maladi. Sa se lalwa. M plante 2 devan deja. M pral plante youn nan kwen la. Sa se fèy lougawou. Fèy sa bon pou anpil, anpil maladi, timoun. Sa vle di, si w jwenn li, ou kapab fè te ansanm avèk li. Gen moun ki pran li blende l, li bwè l tankou yon ji. Li gen anpil, anpil benefis pou sante nou, pou kò nou. Ou menm ki fè tansyon wo, li prevni kansè, li ede w tou ou menm ki fè kansè, ok? Fèy lougawou. Sa se yon melon, m sot koupe l la, m ap tou mete grenn nan. Sa se rakèt. M pral ajoute yo la, ann swiv avèk mwen, ok mes amours? Di mwen, sa l ap di m pou ede. Met lalwa la. Fò w debarase la yo. Ki bò m pral debarase a? Èske w wè wòch la? Mwen va met menm si m te gen dan. Fèy sa rele gwo ten. Li rele oregano. Men mwen menm mwen te konnen l sou non fèy pete boum. Paske nou konn itilize l pou gaz. So, se pa sèlman pou gaz li bon, li gen anpil benefis ladan, ok? M pral plante ti mòso sa, m ap plante l la. Li gen lòt non ki se nopal, nou menm nou di l rakèt. Li bon pou sik, li desann sik. E li bon pou zye, pou rafrechi tou. Sa se gwo ten an, m plante yo la. Fèy sa, m ap chèche non an pou nou, m bliye l. Jan m te di nou an, mwen divize pwa sa yo, m retire, m mete enpe, m gaye paske yo te twò kole. Sa se fèy lougawou an. Ebyen, nou wè jaden an timoun, apre lè jaden an kòmanse pwogrese, m ap fè yon videyo pou m montre nou kòman tout plant yo ye, lè m ap rekòlte pou nou wè. Depi w travay fò w rekòlte, you know what? N a di m, kisa nou vle plis, ok? Michelle gen jaden. M pral plante lòt bagay toujou wi. So, m pral montre nou pye piman timoun. Sa se koridò ki sou anlè a. Mezanmi, joumou sa m pa konn kote l ap rive. Mami. Pye bwa sa. Woy, m tonbe. Oh, sa e pile nou pile l konsa wi, men. Men ni, kòman m fè? Kòman m fè depi yo kòmanse bay? Fò yo pran tout, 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 tout kote yo. Nou wè tout sa e joumou an gaye la. Kounya l ap bat pou l rive tout devan kay la, wi. Men ni. Men kote l rive. Men piman m yo cheri m yo. Men piman. Ti piman. Wa gou pa w. Chak lè m ap fè manje m vin pran youn la. M pral plante toujou wi. Anmwey! Ok cheri m yo m fini, m fin fè jaden an. M pa fini non, m gen bagay m ap plante toujou. Chak sa m jwenn m ap plante. Kevin menm di li menm ata kòb l ap plante. Tout sa l jwenn. Ok. Li t ap fè gwo lapli. Detanzantan lapli, lapli. Lapli a fè yon ti kanpe, sa k fè m kouri al mete yo dèyè a paske depi 3 jou m te gen pou m te fè sa, m pa t santi m byen yè, epi te gen lapli avan yè, m pa t gen tan. Jodi a m di a fòk mwen plante yo paske ti lapli sa ap ede yo, l ap fè yo pouse byen rapid paske pwa yo pouse rapid. Yo pouse sou yon semèn, tèlman bò isit lan gen lapli. M swete nou enjoy videyo a. Pa bliye, Michelle renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo ankò.